Mes amis de partout, mes frères et sœurs dans le Seigneur, les amis de l'heure est à la prière. Nan lè sa a nou konekte avèk ou pou nou ale ansanm devan le trône de la grâce. Pou nou ale nan randevou sa. L'heure est à la prière. Alelouya. M bay Bondye glwa pou ou. Dèske w ap viv toujou. Alelouya, pwoblèm ou la. Amen. Mwen salye w nan non Jezi, tande. Yon bèl salitasyon pou jodi a, wi. Salye w. Pou m di w w ap soufri, men w se pitit wa. Se ti gon bann prens k ap soufri. Se ti papa nou gen byen men n ap soufri. M santi pou m di w gen yon doktè men w malad. Amen. M santi pou m di w, ou anba men w gon Bondye k anwo, anwo, anwo tout bagay, above all kings, au-dessus de tout. Amen, amen, amen. Ke Bondye beni w. Zanmi Lewòp, zanmi Lamerik, zanmi Lazi, Lafrik. Oh! Nou salye Bondye nan lavi w. Ou menm ki nan di, ki nan di, e pa abandone lafwa. W ap travèse vye moman, men w pa chite. Bay Bondye glwa pou ou. Mwen ankouraje w wi. Salye Bondye nan lavi w. Amen. Fè kè w kontan, fè kè w kontan. Sispann kriye non. Se pa tout vi a konsa non pitit. Ou pa imajine w lè w ap temwaye. M santi pou m ankouraje w ak salitasyon sa. M santi pou m di w, ou pa tande moun k ap temwaye pitit. Ou pa tande moun k ap temwaye. Se Bondye w la k ba yo temwayaj la wi. Bondye m avè w la wi. Bondye frè Ebèl la. Bondye pou kretyen, Bondye legliz la. Si l rive sou yo, l ap rive sou ou tou wi. Pòt la pa fèmen non tande. Bondye fin bay entèl temwayaj men pòt la pa fèmen. Pòt la toujou rete ouvè. Tande. Ou menm k ap soufri lontan. Bondye pap lage w. Nou kontan pou ou. M kontan pou ou dèske menm nenpòt jan sa ye ou kenbe. Nan lè sa, m konnen gen yon bann nan nou, se veye w ap veye priyè pou al bay lòt moun ki nan grangou, ki nan tray, ki anba pwoblèm. Oh, ke Bondye beni w, ke Bondye beni w. Zanmi k patou yo, zanmi k mande m priyè yo. Sa k bezwen deblokaj, ki bezwen travay, ki bezwen Bondye geri l. Oh, Bondye pa manke pa voye je sou ou. M mande Bondye m nan al pase wè w. Nan lè eta lapriyè, nou gen anpil temwayaj wi deja, anpil bagay Bondye fè. Bondye fè anpil wi. Li fè anpil. Li fè anpil. Ey, Bondye fè anpil bagay deja wi. Nan lè eta lapriyè. L ap rive sou dosye pa w la. Ey, dispoze, pran bib ou. Pran bib ou. Ann ale. Pran bib ou non. Ouvè l avè m nan Galat. Chache Galat nan bib ou a. Chache Galat nan bib ou. Tande. Gade pou wè. Amèn. Alelouya. Amèn. Gade pou wè. Ou pran bib ou a, pa vre? Ouvè l nan Galat chapitre 5. N ap chèche nan vèsè 22. Galat chapit 5, 22. Mais le fruit de l'esprit, mais le fruit de l'esprit, c'est l'amour, la joie, lapè, lapasyans, labonte, labyennveyans, lafwa, ladousè, la maîtrise de soi. Amèn. Maten an, nou vle atire atansyon sou grenn mo sa nan Galat 5. Yon grenn mo, la patience. Tande? La patience. Tande? Gade. La patience se youn pami le fruit de l'esprit. Se yon branch. Se kòmsi le fruit de l'esprit se l'amour. L'amour lan menm ta di se yon pyebwa epi ki pral gen tout rès yo ladann. Le fruit. Gade pou wè, la patience, par définition, yo di, se vertu qui fait supporter les adversités. C'est la qualité, c'est la capacité, c'est la nature. C'est la nature, hein, qui fait supporter les adversités, les douleurs, les injures, les incommodités, etc. La patience. La patience aussi, c'est la tranquillité, c'est le calme, c'est le sang-froid avec lequel on attend ce qui tarde à venir ou à se faire. Ah, mwen renmen definisyon sa pou li. C'est la tranquillité. La patience, c'est la tranquillité, c'est la calme, c'est le calme. C'est le sang-froid. San S-A-N-G F-R-O-I-D, sang-froid, S-A-N-G, trait d'union, F-R-O-I-D, sang-froid. Avec lequel on attend ce qui tarde à venir. Pasyans, li se yon kalite, se yon trankilite, ou poze w, w ap tann sa k ap vini men pran tan pou l rive. Hey, hey! Ou tande? Ki ba w gras pou tann sa k ap vini. Ki ba w gras pou poze w pou tann sa k ap vini men pran tan. Oubyen yon bagay ki gen pou fèt men pran tan. La patience, la patience. M ap, maten, m santi Bondye vle trennen moun à l'école de patience, à l'école de la patience. La patience, c'est la constance, c'est la persévérance à faire une chose, à poursuivre un dessein. Yon bagay w ap fè, ou konprann, ou gen pasyans pou te tann sa w ap tann nan men Bondye a. Ou te lekòl, ou gen pasyans pou tann rezilta. Ou gen pasyans, entèl ap joure, ou gen pasyans pou wè sa Bondye ap fè. Lemonn pa kwè nan bagay sa, yo pa gen pasyans, yo di Bondye pran twòp tan. Non, moun k ap mache ak Bondye, fò nou gen pasyans. Amèn, amèn. Gade pou wè non. Se à poursuivre un dessein, malgré la lenteur des progrès, les obstacles, les peines et les dégoûts. Pasyans lan, wi, li ba w konstans. Konstans se fòs, se kapasite pou reziste, pou tann. Amèn, amèn, amèn. La patience. La patience. Sinonim pasyans se konstans, se pèseverans. Ou tande? Sinonim pasyans se pèseverans, se la konstans. Anpil fwa nou depoze yon dosye nan men Bondye, nou pa gen pasyans pou nou tann. Nou pa ka rete tann. La Bible prezante la patience kòm pami youn le fruit de l'esprit. Moun ki gen Sentespri nan yo, yo ka tann. Yo ka tann. Se pa paske w priye pou anyen poko fèt, ou anvi dekouraje, ou anvi chite, ou anvi lage, o mwen menm nan m anvi bay vag. Non. Sentespri a bay pasyans. Mes frères et sœurs, gen bagay, se avèk le tan wi m vin vwè yo nan ministè. Mwen k ap priye avèk ou la, mwen menm tou m te pase a lekòl de pasyans lakay Letènèl, à l'école de la patience, m te pase lakay Letènèl. Gen moun ki te konn pale m mal, di bagay dwòl de mwen, avèk pasyans finalman, nou wè tout te nan magouy. Menm lòt moun ki te dakò avèk yo wè klèman yo te nan magouy. Maladi w ap priye pou li a. Depi w bay, depi w gen pasyans, w ap wè maladi a geri yon lè. W ap chache maladi a w pap wè l. Amèn, amèn. W ap chache maladi a w pap wè l. Menm yon moun ki pa vle wè w, depi w gen pasyans, yon bon lè w ap chache l ou pa wè l wi. Menm yon moun k ap anmède w, gon lè w ap chache l nan vi w ou pa wè l non. Gon pwoblèm ou genyen nan fwaye a, gon lè w ap chache pou mari a ap toujou la men pwoblèm nan ap disparèt wi. Ou menm ki t ap priye pou pitit ou a, pitit mal pou vini. Gon lè, se ou k pral pè pou kantite pitit k ap vini wi. Yo ka tonbe vin la youn sou lòt, youn apre lòt, youn pil pa pil wi. Bay Bondye yon ti tan non, l ap planifye pou ou. À l'école de la patience, an nou pasyan non legliz, an nou pasyan non. Ou menm k ap priye, k ap tann yon bagay nan men Bondye, swa maladi, ou bezwen gerizon, swa ou bezwen travay, swa ou bezwen papye, ou bezwen rezidans, moun aletranje yo, ou bezwen legalize papye w. W ap tann yon travay, ou wè bil kay la pral rive, ou pa wè kòman w pral fè peye l. Pran pasyans, bay Bondye yon ti tan non. À l'école de la patience. Bondye ap rive sou ou wi. Menm ou menm k ap chache yon dimansyon nan men Bondye, pran yon ti tan. Amèn. Ay! Oh, amèn. Amèn. Ou menm k ap chache yon gras nan men Bondye, pran yon ti tan non. Ou menm ki gen yon peche, ou santi k ap twouble w, rete nan lapriyè, pran yon ti pasyans. W ap chache l, ou la w p ap jwenn li. E konsa sa te ye pou mwen tou. Gen bagay nan vi m te konn anvi tye tèt mwen tèlman m pa t vle l, m te rayi l, m te rayi l. Ou pa vle bagay la ou wè w ap fè l. Men à l'école de la patience, yon lè w ap di, oh, kot peche sa? Oh, kot maladi sa? Oh, kot pale mal yo? Oh, kot entèl ki pa t vle wè m nan? À l'école de la patience. Ann al lapriyè non. M santi si m te ou nan lè sa m t ap priye mande Bondye pasyans. Ann al lapriyè, ann al lapriyè, ann al lapriyè. Youn nan bagay ou bezwen konnen, se sa yo te ap chante. Se pou Bondye ou ye, Bondye pou ou, ou pou li. Pa gen anyen bon pou Bondye p ap fè non, yon ti pasyans. Elèv k al lekòl la, l tann tout klas yo nèt pou l ka rive al sakre e filozòf, sakre enjenyè, sakre doktè sa. L dakò boule tout etap. Nan Bondye tou gen klas wi. Amen. Alelouya. Amen. Ou fèk parèt, bay Bondye yon ti tan pou l chanje lavi w non, pou l ba w sa l ap ba w la. Ann al priye, ann al priye tande, ann al priye. Ann al priye. Papa nou ki nan syèl yo. Nou renmen w anpil Jezi m renmen w. Dèske yon lè ou te kenbe men mwen ou te mennen m a lekòl de la pasyans. Youn nan mak Sentespri a, youn nan siy ki di nou gen Sentespri nan lavi nou, se la pasyans. Nan lè sa a m vin kote w Bondye pou m vin di w, chak moun la k ap kriye, k ap plenyen pou la pasyans ba yo l. Chak moun k ap plenyen, k ap soufri pou pasyans yo pa genyen. Chak moun k ap tann pou l gerizon, bagay, doulè a fò vre men li pa ka fè l geri li menm. Li pran medikaman, l al ka doktè, li di, non men, n ap mande w Seyè ba yo pasyans. Lefètke se mak Sentespri a li ye, Sentespri a se ou k bay li Bondye, n ap mande w sa k pa gen yo ba yo nan lè sa o non de Jezi. Gen moun avèk pasyans pi devan l pral ri wi. Avèk pasyans. M sonje dènyèman, pandan m sot Jacksonville, m nan avyon, gon tibilans, gon move tan lapli ap tonbe, tan pa bon, avyon ap krake. Epi pi devan la, apre yon ti bout tan pasyans, epi n gade n wè syèl la byen klè wi. Pa t gen okenn nyaj ankò non, pa t gen lapli, pa gen nyaj, syèl la klè. Se pa tout moun, e pa tout wout la k konsa pou yo ba yo fòs. Gen moun la yap imilye l lontan, li te kwè li tap soti nan kay la deja. Li tap swete gen kòb pou l al anfème kay pa l deja. Li tap swete gen papye pou l jwenn travay deja. Li tap swete pa santi doulè sa deja. Ba yo pasyans Seyè, ba yo pasyans. Ba yo pasyans Bondye. Gen nan yo gon imilyasyon yap pran, yo tap swete w chanje adrès deja. Ba yo pasyans Bondye. Oh Jezi! Gen nan yo k ap kriye, gen nan yo k anba gwo imilyasyon, yo vle abandone lafwa, yo vle abandone wout la, ba yo pasyans. Alaba o kalaba shia kotolobekia. Seyè m ap mande w ba yo pasyans. Gen moun ki lage pou kò l, li pa gen pasyans. Gen moun tout moun, tout moun, moun, moun pa ka pran san yo pou li, moun pa ka sipòte entèl, pa gen moun k ap pran pasyans pou moun vre. Men nou konte sou ou. Nou konte sou ou. Nou konte sou ou. Avèk pasyans, nou kwè y ap rive jwenn sa w ap bay la. Ou pa konn bay moun manti, ou pa konn bay moun bout pawòl. Lè ou di wi se wi, lè ou di non se non. Seyè mwen kwè nan lè sa a, ou pral ba yo fòs pou yo tann sa w ap fè pou yo a. Gen nan yo se yon ènmi k ap anmède yo. Ah! Seyè w ap mete yo deyò nan sa wi. Seyè mèsi anpil pou yo. Mèsi dèske w ap ba yo fòs. E m santi m ap di moun la sispann kriye. Sispann kriye, m pa renmen w, sispann kriye. M pa renmen w. Sa w ap tann nan Bondye ap fè l men poko lè a. Aya o, amèn, amèn. Sa w ap tann nan Bondye ap fè l men se poko lè a tande. M santi pou m di moun sa la. M santi Bondye ap pale ak yon moun. L ap di moun, pran yon ti tan, pran yon ti tan, pran yon ti tan, pran yon ti tan. Ba yo ap mache men pran yon ti tan tande. Ou tande? Mèt la di w pran yon ti tan. L ap geri w men pou yon ti tan. L ap rezoud pwoblèm nan, l ap ba w adrès pa w wi. L ap ba w mari a w ap tann nan, l ap ba w madanm nan w ap chèche a. Wi, l ap ba w men pou yon ti tan, pou yon ti tan, pou yon ti tan. O, Abraram ap gen pitit la wi, men l pral gen l ap gen yon laj avanse. Sara pral gen yon pitit a 90 an. A 90 an, Sara pral akouche, pral fè yon pral gen pitit. Seyè, pa gen menopoz ankò non men lafwa. Seyè, n ap mande w ba yo kè kontan nan lè sa. Chak moun ki resevwa priyè sa, Bondye. Chak moun ki resevwa priyè sa, beni yo avè l. Ba yo pasyans. Mwen di w sa p ap rete konsa o non de Jezi. Bondye m nan pral aji. Alelouya amèn. Bondye lè a ta lapriyè a. Bondye frè Ebèl la pral aji pou ou. Bondye legliz la Bondye kretyen yo. Men ba nou ti pasyans. Bay Bondye yon ti pasyans non. Bondye beni w. O non de Jezi mèsi Seyè dèske ou tande kri kè nou yo w ap aji. Nou di w mèsi dèske ou egzose priyè nou. Mèsi dèske ou pral bay temwayaj. Mèsi dèske ou pral gen moun ki pral gen souri o lèv. Mèsi gen moun ki pral seche dlo nan je l. Gen moun ki pral gen yon fòs. Mèsi anpil. Mèsi anpil. O non de Jezi. Tout glwa se pou ou, gras se pou nou. Depi kounye a pou tout tan gen tan, o non de Jezi. Amen. Ke Bondye beni w, ke Bondye fòtifye w, ke Bondye ranpli w, ke Bondye fè w gras. Pa bliye nimewo a se plis 509 36 47 77 07. Frè Ebel, Frè Ebel, nou di Bondye mèsi nou te nan kòniyon la, n ap tèmine. Ke Bondye beni w. E pa bliye osi, pa bliye osi, e pataje temwayaj ou avèk nou. Voye priyè sa bay tout moun nan kontak ou nèt. Gon moun Bondye vle konsole, gon moun li vle geri, gon moun li vle touche, gon moun li vle bay yon fòs, gon moun l ap bay yon piki fòs atravè priyè sa. Que Dieu vous bénisse au nom de Jésus. Bye bye, à la prochaine. M te kontan avèk ou. Pasyans. Ou se pou Bondye, Bondye pou ou. Li pap kite w echwe. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè, ou pap echwe. Bondye beni w tande, Bondye avè w. Bye bye. Alelouya. Bondye beni w. Voye temwayaj yo pou nou. Amen.